Granmaten sa misye gentan ap bay tout pwoblèm sa menm. Dat la, sa m ka regle avè l menm. Rele l ou pa ka jwenn li, ba l tèks ou pa ka jwenn li. Nèg san disiplin sa. Ki shit ou fè la menn? Pou dat ou mete m chita la m ap tann ou la menn. Ou pa gen disiplin nan kay ou non bòs. Yo bòs, sa k pase menm? Poukisa tout bagay sa yo la? E moun yo la, tande papa, ann pale. Ok gran bòs. Fè chèk la. Kaka k ap fèt wi non. Kaka k ap fèt, sa k pase? Yon bon misyon menm. Ay lòt vye bòs la menn, misye pran pwòp bòs sou nou la menn. E misye pa menm konnen se mwen k vrè bòs la non dò. Fò n fè yon jan pou misye konprann bagay yo nan menm nan men. Kòman kokorat misye ye frè? Misye ap plede mal sou mwen. M ba w bre la menn e pou yon rezon byen detèmine Tòg. Men sa m konnen. Wè, m pral mete yon plan ansanm avè w la pou m ou wè nou pral jere bòs lan nan fason pa n. Sa vle di nan fason l ta vle l la, n ap jere misye nan fason pa n. M pa konn sa w panse. Sa w panse se yon bòn ide wi menn. Pase bòs la gon jan l ap mal jere nou menn. M ap tande w menn, ban m pou n wè kòman n ap jere bagay yo menn. M ap tande w pale non menn. Yo gran bòs, m konnen depi w rele m la, se pa ti bagay jwèt. So, jan w di a vre, bòs la gon jan l ap mal jere nou menn. So, m panse plan an se yon bon plan l ap ye menn. Pale pou m tande w menn. Yo, Tòg, ban m di w byen menn. Dèyè, misye fè m yon bullshit ki depase lèbòn menn. Nan deal nou fè lòt jou a frè. Si m di w konbyen kòb misye ban m ladan frè, malgre m riske tout vi m ladan menn. Se yon koko monnen l ban mwen tòg. So, jan m di w la, e pa ou sèlman menn, bòs la ap mal jere m, sa fè lontan. Ah monchè, sa ap jwe bagay la an ti kabrit kounya monchè. Yo, ban m di w pawòl menn. Ou wè la, e nou pral pran kontwòl game nan. Ou konprann sa m ap di w la? Ou wè, m rele w la, apa m rele w frè. Sa vle di sa m ap pale avè w la e mwen avè w ki konnen l. Sa vle di ou konn bagay yo, ou konn prensip la. Depi ou trayi la e mouri la li. Pa gen trayi menn. Pase bòs la ap mal jere m tou menn. So ann pale menn, ki plan nou gen? Nou nan menm panye. Nan menm panye. Enben, apa m di w, kounye a bagay yo e sou kontwòl nou y ap ye. Lè misye bay lòd yo, n ap egzekite yo a manyè pa nou. Sa vle di, si gen yon mago pou tonbe, mago a e nan men n pou l tonbe. Ou konnen bòs la se yon bòs ki pa jwe tou menm. Ah, ou ka jere misye monchè. Ok, ok. Jere misye, poze w. E pou ou deside, so, m avè w mwen menm. Frèt wi. On bagay kon alye. So, m panse se yon plezi n ap pale. So, mwen w ap pale m de plan men, mwen poko janm di m kijan plan an ye men. Èske fò n etidye plan, èske l ap posib tou men? Paske bòs la pa jwe non men. Take it easy brother, take it easy. Ban m di w pawòl. Sa vle di, m t ap prepare yon plan sou do misye, ki jan de nèg misye ye deja, ou panse m t ap trase yon plan kokorat kòmsi pou n echwe? Poze ma ou non man. Sa vle di tout plan an la, m pral ba ou l la epi tèt frèt. Jan w wè m ap di w la la, e kon an a fè tout bagay frè. Epi depi misye fè yon erè tou, ou konn kisa k ap tann li baz. Se pa sèl misye k kriyèl anndan an man. Oh m tande plan an men m panse plan an son bèl plan li ye. Plan son bon plan li ye bro. So nap fin pale men m pral rankontre a ti piti a la men epi. Enben ok Tòg. Kouzen! A yo pati la yo kite nou telefòn. Kay sa yon kay ki chaje lòbèy. Epi moun ap byen viv papa. Konsa bagay yo ye, tout kote nan kay la e bagay. Misye sòti menn, pòt li ouvri. Vin kote la, mwen. Pase la, m ta fè yon ti chita ou non. Ah, se nèg k ap byen pase wi. Ti flè sou tab. Ou konprann? Nèg ap byen pase. Kòman kay misye bèl mesye. Oh la gad. Misye sou bon bagay la wi papa. Bon plan pou misye. Gon plan B pou misye. Ay misye pa ka byen pase konsa menn. Oh, mwen tou ka gade iPhone fè kenken anndan an. Hein? E fò m mennen youn nan nèg yo pran kontwòl misye la. M pral chache gen kontwòl misye nèt paske misye gen bagay nan men l. L ap woule bèl machin, machin 2023. Ou konprann? M ap pase misye kanmenm, m ap fè yon kòb sou li. Se si lè m pran l, lè m pran l m ap anba m ap vin plenyen avè l. Ah, madanm li. M pa kont madanm li. Depi m pran l se mwen yo pral rele pou fè tout kontak yo. Nenpòt kijan m ap brase misye. M brase misye la, m pran l mete yon kote nan depo. Fò m woule yon machin 2023 tou, nèg la pa ka byen pase konsa non m pa ok. Fò m pa jwenn misye la, m ap sòti apre sa m a rele l. Yo pa konnen m te gentan antre la. Yo la menm la. Kouzen, ou pa la menn? Kouzen? Kouzen kote w ye la menn? Sa k gen la? Ye m la wi menn, sa k gen la? Oh, m panse w ap dòmi wi papa. Mwen nou nèg, ou se nèg ki tèlman pa chita, pa gen tan pa. Oh, sa k gen la menm, sa k gen la? Kouzen, nèg anfòm wi papa. Sa k gen la? Kòman sa ye la? Sa e gwo bagay, gwo nèg k ap regle nèg. Ki bò sa papa? Papa chak jou, pi gwo nèg ap pi gwo. Ki bò sa? Monchè mizè. Monchè m kontan papa. Chè, m ta al rele w la papa, men ann ale kò nou la menm. Ale kò nou prale. Monchè, konnen tan yo pa fasil. M te byen bezwen w menm. M pa chita la, m ap lage m la wi. Poze w la. Alèz ou la menm. Sa k regle kouzen, sa k regle menm, kòman bagay yo ye? Monchè w konnen papa, nou la n ap pèdi tan n ap ranste. Bon, sa k pase menm kouzen menm? Ah monchè w konnen monchè, e nòmalman, nou la n ap pèdi tan n ap ranste. Apre sa, tout bagay anfòm menn. Apre a, e biznis yo menm, kòman biznis yo ap mache menm? Monchè, pandan m ap di w sa la, okontrè. W ap fè lajan? Bon, nou fè lajan, nou depanse lajan. E konsa bagay yo ye paske tout sa w ap fè, ou pa ka chwazi e vle manje pou kont ou. Donk, m s on nèg, ou konn bagay yo depi lontan, m s on nèg ki renmen ede moun. Wi, mwen renmen sa tou, lè yon jèn ap fè efò, menm lè yon nèg konn fè biznis, depi w wè yon nèg nan biznis ou lage tèt ou, vle pa vle w ap avanse brother. Paske travay a moun. Monchè, e pou byen di w, pwogram mwen an li 2 faz. Paske lè m di w li 2 faz, mwen gen yon faz rantre e m gen yon faz sòti. Sòti tou. Paske m depanse anpil kòb tou. Ebyen, w ap fè bon. Ou depanse lajan, w ap fè lajan monchè. Paske dèfwa, imajine w, dèfwa m pa rantre 1000 dola, m depanse plis ke 2000 dola. Ke 2000 dola. Sa vle di dèfwa ti minim ki vin nan men m nan, li pa menm sifi pou sa m depanse. Men konsa tou, lè w fin depanse 2000 dola, lè w ap rantre tou, w rantre tout yon sak. Bon, ou konn tout bagay yo pwojè yo ye. Paske m gen anpil gwo milyonè lòt bò k ap Moun k ap ba kòb mwen, paske m gon ekip timoun parenaj. E sa mwen, e mwen chanje nèt. M jere. Mwen chanje nèt. Non men pa devan monchè, ou pa wè menm. Men tankou kòman biznis ou fonksyone? Jan biznis lan fonksyone a se yon bagay k ap mache chak jou li ye. A di chak jou, pa gen ni jou dimanch ni jou samdi, li toujou an fonksyon. Kòb k ap fèt. Yo oblije depoze kòb mwen chak 15, chak 30 nan mwa. A di nan mwa, yo voye kòb 2 fwa. Ah ok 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 m konprann ah m ap di w la kouzen on kouzen bon jwèt sa vle di la ou gen kòb ki rantre 2 fwa nan mwa tankou lè kòb sa yo rantre vin jwenn ou konsa ou gen chak 15 ou gen yon tranch kòb yo voye ba ou 18 mil fò kòb sa vini epi chak 30 ankò yo voye yon lòt kòb men tankou egzanp ki kantite kòb konsa yo ka voye ba ou nan chak moman sa yo tankou sa depan de biznis ou a. Tankou ki kantite kòb ou gen ki ka antre chak mwa? Tankou nan mwa a, konbyen kòb ou ta sipoze genyen yo voye ba ou egzanp? Monchè kouzen, yo voye kòb pou mwen, yo voye kòb pou mwen, men si m pral kòmanse di w yo voye 10,000, 15,000, m konnen m nan manti ansanm avèk ou. Si e sa n ap debat li yon lòt lè, ou konprann? Sa vle di m poko pral ka pral di w ke yo men tan yo voye pou mwen. Men yo voye kòb chak 15, chak 30 pou mwen nan mwa a. Ay biznis la paske m gen yon lòt biznis m bezwen ouvè. Non. Ou konprann? M bezwen ouvri yon lòt biznis. Ok, m gentan konprann sa w vle di a. Se ke si w gen pwojè yon lòt biznis, se ke la ou pa ka ban m, ou pa ka ban m montan kòb la wi, paske l al varye. Kòb y ap voye pou ou al varye. Donk, si w gen pwojè yon lòt biznis, se kòb w ap sanble pou fè yon lòt biznis. Ou pa menm bezwen fin pale m di m yo voye 1000, 2000, paske la, kòb ki pou antre nan men w li plis ke 20 000 dola. Paske se kòb w ap sanble pou fè lòt biznis. M sou menm kouzen, ou konnen, ou konn depi lontan e bòs nou ye, mayèt nou ye. W ap byen pase wi kouzen. Men, pa egzanp, jan w di m nan la ou se yon nèg k ap byen pase, men èske w gen yon ti fanmi? Pa egzanp, ou konnen mwen m gentan ap brase, m pa di w mwen menm. Men èske w gen yon ti fanmi, kèk ti kouzen, zanmi tou, ou bay bakòp nan kòb sa yo, tankou al lekòl, kèk bagay yo ta bezwen, anyen bagay sa yo. Kòman w jere sa menm? Monchè kouzen, pou konsènan biznis la ki pral ouvri an, epi pou konsènan kòb k ap antre nan men m tou, m te di w sa deja m pa ka ba w tarif lan, paske ou konnen deyò a ti mesye yo trèt deyò a brother. Ou konprann? Wi, fò w pridan. Ou konprann? Fòk ou pridan. Se paske se kouzen mwen fè mwen menm ki fè m Non, e fanmi. Ki fè m kòmanse ka lache ti kal ba ou. Men se pa bagay m janm pale avèk moun, m ap di moun men kòb m genyen. Gen moun ki pa janm konnen si m gen biznis non papa. Wi, egzak. Gen de papa moun te machin mwen deyò a m mache a pye wi. Ou pa konnen si m gen kòb wi. Non, tankou gen bagay se lajan nou ka pale yo. Monchè pou konsènan ede timoun, wi, gen timoun m bay ti bakòp. Men sof ke ou konnen. E pa tout, e pa tout moun ki vin sou ou tou ou ka ede. Ay sa pa ka fè w anyen, ti grabday ki sòti. Non monchè, gen moun mwen ede, gen moun m ede. Ah ok. Dèfwa gen moun m fè transfè pou yo, tankou de m gade m moute sou TikTok m wè moun sa nan nesesite a, m tag li, li tag mwen epi m ekri l m di a voye kont ou m voye tan pou ou. Ah ok. Sa vle di m fè sa mwen, m toujou ede moun brother. M pa konn pou ou menm kòman sa jere, kòman w ap fè lajan tou kounya. Non, men ou konnen m gentan di w deja. Fò w ede moun wi papa. Si w pa ede moun ou p ap avanse non baz. Non, okontrè m gen 5 lekòl la e mwen k ba kòb yo. M gen 5 lekòl la. W ap ede moun w ap ede. Non, vire tounen, 5 lekòl. Donk, bay timoun valiz, bay timoun blòk kaye. E sa m ap di w. Mwen pase nan lekòl yon sèl jou, m depanse plis ke 10 000 dola. E sa m ap di w, w ap di, lajan ap fèt, lajan ap depanse. E, men tankou, egzanp konsa, kouzen. Pa di m fou yo twòp. Ou konnen pale n ap pale. Epi kouzen m ou ye tou, m se yon nèg m fè anpil kredi, ou konprann? Nou ka pale. E men, pa egzanp, si ou ta gen pwoblèm yon jou, pou yon 200 000 dola yon sèl kou ki rive sou ou, oubyen yon acha, m ta rele w, m ta rele w, m ta di w, a kouzen m gen yon acha la pou fè bagay, l ap koute w 200 000 dola oubyen 250 000 dola ameriken, èske ou ka. Non, sa e pa lajan de monchè. Sa pa anyen? Ay, oh, monchè. Sa e pa lajan non papa. E sof ke si son, depi son acha, yon bon bagay, bagay m konnen m pral antre kòb m pa pè envesti ladan zanmi. M prè pou m envesti depi se lajan m pral fè apre. Ou konprann? Ok. Men m pa gen pwoblèm. Bon ou wè sa w ap chèche, ou ta jwenn yon nèg ki gen kèk biznis li bezwen vann, kèk gwo lo, gwo tèren bagay pou fè biznis, san pwoblèm, li kontakte m kouzen bwòdè. Ok. Bueno, enben kouzen nou pale anpil la vrèman, m pa mande w pou madanm ou, pitit ou, kòman sa ye, ou te di m yo t al nan vakans, bagay. Kòman timoun yo ye menm? Monchè kouzen tout bagay anfòm menn, tout bagay anfòm, madanm nan anfòm, timoun nan anfòm. Sof ke madanm nan poko rantre, e timoun nan t al fè vakans. Li apèn vini la, li anndan la aktyèlman la. Maytèl! Oh, tu es là? Ya. Eni, men demwazèl la ap vini. Oh.